A non, paske n ap Sendomeng. Fèt Kristo? N ap gentan ale, le 8 wi fèt Kristo a. Samdi 8 wi. Men m pa. Bon, le 7 nou prale. M poko konn si m ka prale 7. 28 se bagay e kanaran. Bon, m di w, Lil ki mèt casting. Poukisa n ale bonè konsa? Li prale le 12. A men m te di nou sa, m te di nou. M pral di mesye yo, y ap oblije chanje ba yo. Ann al non. Ok, n ale. Pou m ap filme li. Nèg sèkèy yo. N ale, n ale. Di aksyon non. Aksyon! Non, pa la pou konm cheri. Mèt ann ale. Pran m anlè. Non, m pa ka pran w anlè non. La pou m pran w pou m ka byen kenbe w. Non, mèt ann ale. Mèt ann ale, m pap tonbe. M pap tonbe. Non. M di w mèt ann ale. Ou pa ka pran m nan pye cheri. An ti Fednaelle malad li, ou pa ka leve l. Ou serye menn? Oh, ou anraje. Ou konnen ou ka leve Fednaelle wi baz. Mwen fè 5 jou nan rale la. Mwen k di w sa. Ou pa pran l pou mwen. Moun ki genyen nan, achte l achte l a 70 dola. Ebyen, ok. Konbyen l ap vann li li menm? Non, moun nan achte l nan men yon moun, sa vle di moun nan ap toujou vann li 70 dola. Ah, ou pa konn pou achte l menm. 3 fwa 70 bay 3 fwa 7 21, 210 dola. M ap ba w 1500. M ap ba w 1500. Tèlman m ka ba ou l wi. Kot, ah, e pa valiz mwen non. E m pran valiz ki yote, valiz wouj grena. Li la. Non. Machin sa k ap fè bri. Nou sot la. Nou sot la. Non. Nou sot la. Depi bò tren an m te vle pran nou. Non monchè, ba yo ti bout pa bout y ap ye wi menn. Bout pa bout yo ye wi menn. M ap pran nou k ap fèt mache la, yon tan m ap pran nou lòt bò kote, k ap pase men nou nan flè yo. Non, paske n ap Sendomeng. Fèt Kristo? N ap gentan ale, le 8 wi fèt Kristo a. Samdi 8 wi. Men m pa. Bon, le 7 nou prale. M poko konn si m ka prale 7. 28 se bagay e kanaran. Bon, m di w, Lil ki mèt casting. Poukisa n ale bonè konsa? Li prale le 12. A men m te di nou sa, m te di nou. M pral di mesye yo, y ap oblije chanje ba yo. Ann al non. Ok, n ale. Pou m ap filme li. Nèg sèkèy yo. N ale, n ale. Di aksyon non. Aksyon! Non, pa la pou konm cheri. Mèt ann ale. Pran m anlè. Non, m pa ka pran w anlè non. La pou m pran w pou m ka byen kenbe w. Non, mèt ann ale. Mèt ann ale, m pap tonbe. M pap tonbe. Non. M di w mèt ann ale. Ou pa ka pran m nan pye cheri. An ti Fednaelle malad li, ou pa ka leve l. Ou serye menn? Oh, ou anraje. Ou konnen ou ka leve Fednaelle wi baz. Mwen fè 5 jou nan rale la. Mwen k di w sa. Ou pa pran l pou mwen. Moun ki genyen nan, achte l achte l a 70 dola. Ebyen, ok. Konbyen l ap vann li li menm? Non, moun nan achte l nan men yon moun, sa vle di moun nan ap toujou vann li 70 dola. Ah, ou pa konn pou achte l menm. 3 fwa 70 bay 3 fwa 7 21, 210 dola. M ap ba w 1500. M ap ba w 1500. Tèlman m ka ba ou l wi. Kot, ah, e pa valiz mwen non. E m pran valiz ki yote, valiz wouj grena. Li la. Non. Machin sa k ap fè bri. Nou sot la. Nou sot la. Ann ale. Non. Nou sot la. Depi bò tren an m te vle pran nou. Non monchè, ba yo ti bout pa bout y ap ye wi menn. Bout pa bout yo ye wi menn. M ap pran nou k ap fèt mache la, yon tan m ap pran nou lòt bò kote, k ap pase men nou nan flè yo.